Kisa w ka di de lavi? Syantis yo tante defini lavi, men yo di yo pa defini lavi, lavi se dlo, lavi se lè, lavi se respirasyon, se souf, se tout bagay. Men kisa ou menm ou di de lavi? Ann eseye wè sa nou te kapab di de lavi. Nou di lavi se tout sa w panse, se tout sa w pa panse. Lavi se tout sa w genyen e se tout sa w pa genyen. Lavi mande chita, li mande mache, li mande aprann, lavi mande poze. Lavi mande mache. Lavi se yon rad sal, li mande bon ba twal. Lavi se yon twou byen fon e menm lavi sa se yon mòn san tèminal. Li toujou bon nan lavi pou fè enpe pou ta kite enpe. Pa fè tout bagay, pa di tout bagay. Sa se lavi. Li bon lè w ap mennen pou w pa meprize youn k ap trennen. Li bon lè w an sante pou w pa tchipe tchipe youn ki bwate. Ou wè jodi a w byen bèl, demen ou ka lèd. Wi, jodi a ou ka sanble lakansyèl, men demen ou an dèy. Tande frè m, tande sè m, Li toujou bon lè w ap mennen pou w pa mal konprann yon pwochen, paske lavi a gen kwen. Fè enpe, kite enpe. Anpil fwa, nou moute tèt nou, men se malè nou atire sou tèt nou. Lè w sot pi wo, pwovèb la di w toujou pran pi gwo so. Lavi a mande lè w chita sou yon chèz pou w saj, paske l gen de pye dèyè, pye yo ka pa t bon w pa t wè. Yon moun saj pa reklame, li toujou fè diferans san l pa bezwen pale. Epi yo plase l byen wo nan plas li. Epi, tèt moun yo cho yo awoyo. Verite se chèf tèt li, li pa bezwen moun defann li. Moun k ap pote eskiz souvan koupab plis. Si w chèf ou pa bezwen reklame. Si w chèf ou pa bezwen reklame. Tout sòlda distenge paske yo toujou ame. Solèy la se solèy paske l klere. Sa k pa klere a, fè nwa l rele. Wa Sayil te demisyone, David te gentan ranplase l. Men li te kenbe baton l byen serye, ou ta di l ap regle yon bagay serye. Pa fè sa, pa imite chyen san dan, fè ansòt si w jape, ou ka mòde. Sou chemen lavi m ap gazouye, anpil fwa tonbe m repete. Poukisa m konn kouri, nan kous la m pa toujou rive? Pouki m se prens a pye m ap mache? Lè m ap gade esklav sou cheval epi prens yo ap mache a pye? Pouki se moun k ap kidnape yo k ap byen pase? Pouki se moun ki etidye yo k ap mal pase? Wout lavi se tankou yon mòn, anpil fwa nan chache nou antre nan mòg, ou jwenn tout sa sou wout la ke w vle. W ap jwenn gwo wòch ke w pa vle. Nan chemen lavi, gen anpil koze yo moute pil sou pil. Nan wout lan mwen mache anpil, malgre sa pakou m di anpil. Lavi prezante sou fòm twal, men l pa yon inifòm. Sa vle di li gen plizyè koulè, anpil fwa li parèt bèl. Lavi mande pasyans, pou w konprann li l mande sajès. Lavi pa fakilte syans, men l tankou yon envès. Lavi se pa kesyon de etid, paske nan lavi m fè yon etid, menm si w te etidye Sòbòn sikonstans lavi ka redwi w an bòn. Anpil fwa lavi mande w mete w byen wo. Lavi mete w kanpe. W ap gade epi w wè w anfas yon reyalite. Ou oblije pa poze kesyon. Ou oblije pa nan kesyon de klas paske lavi diferan de klas.